ke m di w cheri. Antouka, men kay nan kay nan pou ou. Antouka, se kay ou bèl cheri. Mèsi cheri. Antouka, nou pral fè yon ti pale, men fò ale, mwen kòmanse fatige, mwen sot anpil wout la. Ah, si w fè wout! E konsa se demen te lwen? M panse Ayiti te pi lwen ke Sendomeng wi. Epi anplis kay mwen lwen ankò. Ouff, cheri. Bèbè. Se! Gad kijan madanm nan anfòm mesye. Sa bon wi. On bèl. Gade bèl bèl mesye. Ouh, mezanmi, mezanmi. Cheri. Cheri men chanm nan. Bèl bagay, bèl bagay cheri, bèl bagay, bèl bagay. Ouh. Bebe. Vini la, chita la, chita. Konn mariw fatige anpil cheri fòm tal penyen anvan bebe. Ou wè cheri, wè sa mwen gen sou kèm nan fòm diw li kounya. Vin fè ti chita cheri, wap gentan kontan pou al benyen. Paske sim diw li kounya lap pi mye toujou. Li bonè se granm maten. Banm diw bebe. Ou konnen ke mwen depi lè ou te Ayiti m te diw konsa ke m tap viv ansanm avèk yon zanmi m. Wi cheri. Ou konnen. So ou pa ka gen nèg ou kap vini pou oblije ap viv ansanm avèk zanmi nan kay. M oblije fè tout mwayen posib mwen pou m vin rete la nan kay sa la, m pran l pou n ka viv ansanm byen, san diskisyon, san ankenn pwoblèm. Cheri, ou wè kounya, m santi w renmen m vre cheri. M santi w renmen m vre. Si w ka fè m vwayaje pou m vin nan peyi etranje e w fè tout sakrifis sa, m santi w renmen m cheri. Wi cheri. Men, a kondisyon cheri, se ou menm wi ki fè m pa vin isi avèk anpil lajan. Non, sa fò n klè. Fò n klè sou sa. Ou konnen mwen depi Ayiti mwen m pa mal pase ke sa. Ha! Ou konn sa. Ou konn depi Ayiti, yo toujou rele m ti bòs. Pi gwo mak telefòn nan zòn nan depi l fenk sòti, mwen menm ki genyen l. Nenpòt nouvo ti radyo k sòti, Ou genyen l. Mwen menm. Ou menm cheval, nenpòt ti cheval ki al la mande mwen pou genyen l. Rezon k fè m pa vin isi avèk anpil kòb cheri, se paske bèf mwen an, pi gwo manman bèf mwen an, l apèn fè pitit, m pa ka nik vann li konsa. Omwen, fòk m tann ti bèf yo yon ti jan. Konprann, ap pran pwa pou m te ka vann yo pou bon mwayen. M te di w, ban m 3 a 4 mwa avan m vini. Cheri, m pa p ka tann, m pa p ka tann, bebe, m pa p ka tann. Men cheri, m mèt di w m vin avè, se sèl mwen menm avè malèt mwen, paspò m ki la. M pa vin avèk kòb. Cheri, menm lè m pa gen gran gran mwayen ke sa, men m ap fè yon bèl ti gason. Ah cheri, pa fè sa cheri. Ou ka fè lòt bagay mwen, men bèl ti gason pa ladann. Men mwen se bon manman m ki fè m, li pa fè m bèl ti gason alevwa ou menm. Cheri, m ap pran w fre, fre. Bon, m pa gen pwoblèm ak fre a, men bèl la pa ladann cheri. M enreparab. M pa gen reparasyon pou m bèl cheri. Fòk se refè pou ta refè m pou m ta bèl. M konn sa. Enben, cheri kite m al wè l byen. Cheri m pral moutre w yon bagay. M pral moutre w bagay, sa ki pran yè l ye. Non, non, cheri, sa se bagay timoun li ye. Non, pa timoun li ye non, cheri. Li pa ka sipòte gwo pwa. Ou pa wè? E pa pwa m ap met sou li non, e mwen k ap chita sou li. E mwen k ap chita sou li, ou pa bezwen pè. Cheri, ann kite bagay sa, ok? Sa se bagay timoun li ye, ann al fè yon ti pale. Nou va fè yon ti monològ? Ya, ya. Ann al fè yon ti pale, ok, bèk? Nou pral fè yon ti chita la pou nou pale. Pou nou pale bagay koze damou. Ok? Wi, jès la te pi bèl cheri. Ou konnen se pou timoun li ye, cheri. Fò nou fè yon ti pale. Pou di m kòman vwayaj la te ye tout sa. Bon, cheri, m pap ba w manti. E vwayaj la te bèl. Men, se paske m rive ta. Fè jounen nan machin, m ap kouri machin, ou konnen men m pa tèlman fò nan bagay sa yo, ou konnen m plis abitye a cheval mwen. Si m konnen, e paske l lwen ki fè m pa vin a cheval mwen. Men m te ka vin avèk cheval mwen, wi. Ou konprann? Men, non men cheri, m peye tout kòb machin sa, cheri. Cheval la, chak kote m rive, m t ap ba l manje. Ou t ap ka fè 5 è de tan avèk yon cheval? E pa mwen k ap fè l non, cheri. Bon, e cheval la k ap mache. E cheval la k ap mache. Wi, e an pasan cheri, kòman peyi a fè bèl konsa? Bon, jan w wè a, li vrèman bèl, vrèman cute, so. Li menm jan avèk peyi etranje. Bon, pandan w ap di sa cheri, m gon zanmi m. Maten m voye yon ti foto ba li. Oh, ou gentan fè foto? Oh, oh, se pa betize wi, m pa fè foto. M voye yon ti foto m ba li maten la. Li di m konsa, oh, si se Miami m ye. Kounya m di l non. Li di non, pa bezwen enkyete w kò w kleten monchè, m pa malfektè, m pa pral manje w. Pou li menm li panse se Miami m ye, se di m pa vle di l sa pou l pa al manje m. Epi w pa tou fè djòlè w di w se Miami? Non, non, non. Yo di depi yon moun bay manti w se pitit satan. E mwen menm m se pitit Jezi for life. Sa vle di m pa pral kòmsi nan ankenn move sitiyasyon cheri. On sèl bagay m ap di w, m vrèman apresye efò w fè a. Ou konnen m renmen avè w depi lontan vre, men ti efò w fè a cheri ou fè m vini an, m apresye sa anpil bebe. E m p ap ba w manti, sa fè m plis je t'aime ou. M pè kòman men menm pou m ta gentan kòmsi fè ti fwaye avè w, fè ti pitit nou ansanm. Oh, sa touche m bebe. Sa touche m. Ou konn sa sa vle di cheri? Sa vle di bo mouye, sètadi depi w bo m la, m siye l, m niche l, sa vle di bo mouye. Ou pa konn ti madam ou sa non cheri. Bebe, m ap vin fè w fou Sendomeng wi. Ou pa pandan m vin Sendomeng lan cheri, m ap fè w fou a lanmou bebe. Mesye Maxton. Wa isi, ya isi. Ou gen demwazèl ki vin kote w wi. Oh, ok, ok, ok. Fè l antre, fè l antre. Bonswa, mesye Maxon. Oh, bonswa, kòman w ye la? M trè byen, gras a Dye. Ou ka chita, ou ka chita. Ok, mèsi. Bon, se pou yon bagay ke mwen vin kote w la, se pou yon travay. Se mesye Donald ki te refere mwen menm pou yon ti travay. Oh, Donald se patnè wouj la ki gen machin ble a? Wi, wi. Ok, ok. Misye patnè m wi. M nan yon ti difikilte la epi mwen gen yon moun se mwen k ap bakòp li. Alò, m vin mande w yon ti travay petèt pou nou toulède. Men èske misye pale w de tout antrepriz ke m genyen yo? Paske apati de otèl la nou gen lokasyon machin ki nan wotè pòt la, epi nou gen yon konpayi ki fè dlo trete tou Okap, Twou di Nò. M pa konnen nan konpayi sa kiyès ou te travay. Otèl la pi bon pou ou? Wi, otèl la pi bon mwen. Otèl la ap pi bon mwen pou mwen. Bon, de tout fason, m pa konnen nan otèl la, otèl la gen plizyè pòs. M pa konnen menm tou èske ou gen eksperyans travay tou. Ou konprann sa m di w la? Sa yo trè enpòtan nan yon antrepriz. E men m p ap ba w manti, pou le moman, nou yon ti jan full. A lè m di full la, e pa full kòmsi otèl la full a kliyan non, kòmsi nou gen ase de anplwaye, men sa ka rive, nou ka rele w. Bon, ekri non an, nimewo telefòn ou la. San te kache, ou menm ou deja travay. Bèl moun tankou w, m panse otèl la nesesite yon moun tankou w pou travay, ou konprann? Ou deja travay. Men otomatikman nou gon pòs ki vid, n ap rele w. Sa p ap pran anpil tan. Paske mwen m ta renmen w, m ta renmen w nan otèl la, l ap travay nan otèl la. Oke? Mèsi anpil. Men pa gen pwoblèm non. Sa fè m plezi konèt ou wi. Eben oke. Dakò. Pa gen pwoblèm, dakò. Oh Cheri E mwen pla nou bezwen toujou cheri? Wi, sa a se mwen ki sot manje ladann epi m sot fè ji tou nan kò m. Cheri se pandan w vire a ou lave veso, kijan tout veso sa yo fè sal? E pa anpil cheri, se ji m sot fè pou ou paske m bezwen pou bèl ti gason pou anfòm. Ji toujou? Pa fè sa cheri, pa fè sa cheri oh Bon m sot nan lèt, ou pa konn konbyen bèf m gen, bon m sot nan lèt pou m pa fè ti ji bagay blan sa yo, vye bagay dòmi sa yo pa janm swa, pa betize cheri. Non, m fè plizyè pou m mete nan frijidè a kounya pou ka bwè plizyè, plizyè an ji. An pasan cheri, so m wè kouzen m nan sot ap banm plizyè apèl la. Ou konnen depi lè m al chèche ansanm avè w, so m pa janm pase lakay li an. Antouka, vin di m bon bagay pral gen pou ou, men se yon sipriz wi cheri, yon sipriz. M al regle yon bagay pou ou, aprè sa m ap tou pase al kote l lan. Ah ok cheri. Enben, pa gen pwoblèm cheri, degaje w, ou konnen kouzen w pa ka kite fò wè kouzen w lan. Men menm an atandan sa, ban m pral fè yon ti repoze, ban m pran ti dlo. Men cheri, m pa konprann. Men, lè w te Ayiti cheri, ou pa t konsa non. Sa w wè la? M konnen w te yon fanm pwòp lè w te Ayiti cheri. Kisa w fè la? Men pran chodyè ak tout manje bagay grès la, ou mete l menm kote avèl kote moun ap bwè dlo. Mango l fouye mango a nan sa. Si w pran pou fatra w ap ou jete nan sa. Men pat tomat, men anana, men lèt, men tout. Men cheri, ki tout bagay sa yo? Cheri, kilès pran dlo a ou fini tande. Tonnè boule m, ji sa pa pral nan vant mwen. Lè w te Ayiti ou pa t salòp konsa, ou pa ka di m konsa ou pran yon ji, li menm kote avèk berejèn, men chou, tout bagay yo pile epis, tout vye tenten. Non, mwen menm, cheri, anba, m di w sa cheri. M renmen w se vre, men fòk ou pwòp. Fòk ou pwòp wi. M pa konn frizè, m pa konn bagay sa yo konn nan tout bagay sa. Se dlo yo met nan bagay sa yo. E m di w sa, ou mèt jete ji sa yo, yo pa pral nan vant mwen. Tonnè boule m. E si se konsa m pap manje nan kay la non. Chérie. Bebe. Afè pa w. Mwen fè. Sòti m pral sòti la menm. Kote w pral ale? Chérie m fè yon ret tann la paske m gen yon wout m pral fè la. M gen kèk bagay enpòtan. Men Reina di m li gen pou l vin la. M oblije ap tann li. Enben oblije tann li. Chè kouzin mwen sa a. Pa tèlman fil li non paske lòt jou m gon bagay ki pase men manzè rele m lè m te sot nan travay la li di m konsa li bezwen m pou m pase al dèyè mennaj li avè l. Monchè m konn se yon moun k ap sot lòt bò men m pase m lave machin mwen m mete l byen fre. Cheri, pawòl la gou. Ti mawozo, yon kongo sot Ayiti. A, chè. Bebe pa di sa se li l renmen. Se li l renmen. Li kwè li renmen. Bon nan Sendomeng la cheri si w wè bèl nèg ki dèyè Reina gwo ponyèt kap mache ki bezwen fanm sa, fanm nan bèl fanm li ye li gen koulè li byen kanpe epi pou ti kongo sa lal pran ti mawozo. Bebe pa rantre nan relasyon moun tande se li renmen pa di li. Ou konn kiyès fanm li ye e ou konn kiyès mwen ye. M pa genlè Reina. Antre! Antre non. Oh kouzin. Kòman w ye? Anfòm cheri. Kòman w ye? Kòman w ye? Ap fèt bèl kouzin mwen chita pa bò isit chita. Sa k pase menm? M anfòm cheri kòman w ye? M trè byen gras a Dye. Ou konnen m te sou wout la, m te di manman w konsa m ap pase wè w. Je w bèl wi. Mèsi anpil ou tou. Aprè sa w anfòm? Wi m trè byen gras a Dye. Ou konnen m t ap pase la, m di manman w konsa m ap vin wè w. Ok. Antoulèka kouzin, gon bagay ou fè m avan yè la, m pa tèlman fin fil li, e sa m t ap pale a madanm mwen la. E sòti m ta pral sòti la, m vin pale sa avè l la. Lòt jou lè w di m al dèyè jènjan avè w, m tande se mennaj ou ki sot Ayiti. Monchè m pa konprann. Misye m pa renmen misye pou ou. Ou konprann cheri? Se kouzin mwen w ye, se fanmi m ou ye, m pa renmen misye pou yon bèl timoun tankou w, ou pa ka pran yon kongo konsa. Yon nèg pil ti bab li, yon ti chemiz a flè. M pa konprann misye. Ki bò misye soti? Kiyès li ye? Pou l antre nan fanmi m? Kote w jwenn misye? Hum? Se sa m ta renmen konnen. Ou konnen, li te, nou te Ayiti depi lontan ansanm, ou konnen. Epi, ou konnen, m ap viv la pou kont mwen. M oblije di misye vini m fè yon fason m fè l antre. Li pi mye pou mwen. Depi lontan nou renmen, epi l renmen m tou. Ou konprann. But se lanmou. So, m renmen l. E sa fè m fè l vini. Li pi mye pou mwen. Fè l antre la. Bon valè bèl nèg ki gen lan Sendomeng, ki gen machin, ki gen byen kanpe. Kouman se misye ou pran, m pa konprann, sou sa m ta renmen poze w kesyon. Sa ap domine m la depi yè swa m al dòmi. E sa m t ap pale a madanm nan la, m potko di l anyen. Men mwen m konn on moun tankou m. Fò w ta di m tou, èske se lan maji misye pran w? Ki bagay maji sa w ap pale la? Non, nèg Ayiti e konsa yo ye cheri, nèg Ayiti e konsa yo ye. Depi yo wè bèl fanm, kounya la, yo gen dwa wè w ap lage bèl ti foto sou Facebook, poutèt sa, epi nèg la la gen dwa la ap voye mande w zanmi, epi kote sa w tande a la, l gentan al nan maji pou ou. Mwen m ta renmen konnen mwen menm, paske fanmi m pa pran nan maji mwen menm. Oke? Paske w konn kiyès mwen ye deja mwen menm. Humm. Antoulèka kouzin, se sòti m t ap sòti, epi m di konsa ban m pase wè w la, ou konnen. Antouka. Ok cheri. Tounen la kouzin, e sòti m t ap sòti tou wi. M ap ba w woulib, m ap lage w. Menm lè semèn sa a ou fè m fache, gen bagay m pa konprann nan ou menm. Konnen se fanmi nou ye nèt. Ann ale, m ap pase depoze w cheri. Enben ok. Mi amor. A pita tande cheri. A pita manmi. Oh! Cheri, depi maten ou sòti ou kite m pou kont mwen solèy kouche ou pa janm vini cheri. Ban m pale avè w. Paske m sot kay kouzen m nan la, m pa ka konprann, l ap tounen tèt mwen avèk yon pakèt lòt pawòl. So, m santi m an dout franchman.